Hello YouTube, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo. Avan menm m rantre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne, ansyen abòne yo tou, mèsi, mèsi anpil. San pèdi tan, san retade, n ap antre nan videyo a. Rete branche pou nou ka swiv videyo a ansanm avè m. So, let's go! Videyo a se men tout konsekans ki genyen lè w ap twonpe madanm ou. Men kòman madanm ou ka viktim si tout fwa w ap twonpe l. Ok. Premye konsekans lan, si tout fwa w ap twonpe madanm ou, e ak fi ke w ap twonpe madanm ou an rete nan menm zòn avèk madanm ou, si w betize, kay yo kole menm. Madanm ou konn ap rele fi sa a vwazin. Se vwazinaj yo ye. Epi, w ap twonpe madanm ou avèk menm vwazin sa. Konsekans fi an ka jwenn, se lè ke vwazin nan oubyen moun nan, menm ke l pa t konn di bonswa avèk madanm ou, men kanmenm li ka rekonèt madanm ou. E kounya, lè madanm ou ap pase nan zòn bò lakay fi sa, oubyen nan zòn nan, madanm ou vin pa gen valè. Madanm ou vin san valè. Poukisa? Paske pou fi an li menm, li wè madanm ou kòmsi kòm yon moun ki nan menm nivo ansanm avè l. Li vin wè l ap pran menm zouti a madanm ou, li vin pa bay madanm ou valè, li vin pa respekte madanm ou. W ap wè, si yon moun ap pale de madanm ou avè l, li ka di w, a fi sa m konnen l, a li pa twò bagay. Sa k fè l ka di sa? E pa ke l zanmi avèk fi a non, men se paske l ap pran menm zouti fi an ap pran tou. Se paske mari madanm ou, ou wè sa m ap di a? Se paske mari fi sa a, se mennaj li. Ou wè sa m ap di a? Se paske mari fi sa a se mennaj ou, mennaj li. Se paske mari fi sa a, li manipile l lè l vle, li mande l kòb lè l vle. Se kòmsi, bon, si w betize l ka menm ap mache di konsa. E, entèl pa renmen entèl non, entèl pa renmen entèl non. Wi. Li pa pral vann tèt li pou l di ke li ansanm a entèl non. Men kòmsi, e kòmsi l vle moutre w ke l konnen entèl, ke l konn tout ka entèl. Sitou lè nèg la avè l, lè nèg sa ap fè bagay ansanm avè l, ou pa konn sa nèg lan ap esplike l de fi an. Kòmsi lè l ap fè bagay, kòman l pral di ke l pa renmen madanm ni, kòman l pral di fi deyò a ke madanm ni pa vrèman dous, se ou k dous, sitou lè yo sou kabann, kòmsi l ap bay fi a, fi deyò a pawòl. Kounya lè fi deyò a konnen bagay sa yo, kisa fi deyò a pral fè? Li p ap bay madanm ou respè, li p ap bay madanm ou valè, devan zye l, madanm ou san valè. Madanm ou jis yon senp moun pou li. Li pa yon moun kòmsi kote ke si l wè, li p ap ka dekri. Depi l wè madanm ou, l ap ka dekri madanm ou nan 2 minit. E pa ke l konnen l non, men pa rapò l ap frekante, l ap frekante w ki se, pa rapò l ap frekante mari fi an. Ok, so pa rapò l ap frekante mari fi an, li on ti jan kòmsi pa vrèman, vrèman bay respè. E dezyèm konsekans fi an ka jwenn, se lè nèg sa ap byen jere fi deyò a. Se lè nèg sa ap bay fi deyò a lajan, l ap byen jere fi sa, li pa kite fi a ap soufri. W ap tande? Li pa kite fi a ap soufri. E si yon jou, nèg la pa ta jere fi deyò a lajan oubyen chak gon, tankou m pa konnen si se chak mwa ou chak 15 jou, li konn ap jere fi deyò a. Lè fi deyò a wè 15 jou pase, li poko jwenn kòb, kisa li pral di? Li pral di, o e fanm, e madanm ni an l ap bay tout kòb yo, e madanm ni an l ap jere, e madanm ni an l ap dis, e madanm ni an l ap dat. Kounya kisa l pral fè? Fi deyò pral ouvè zye l, paske fi deyò yo, zye yo pi kale ke fi anndan kay la. Kounya fi deyò a li menm li pral ouvè zye l, swa li pral nan maji pou fi anndan kay la, pou. pou l fè yo separe. Sa se konsekans fi anndan kay la ka jwenn lè mari l ap twonpe l avèk lòt fanm deyò. Ok, sa se konsekans fi anndan kay la ka jwenn lè mari l ap twonpe l avèk lòt fanm deyò. Fanm deyò a pral fè yon fason pou l pa pèdi. Fanm deyò a pral di, oh, m te konn ap resevwa kòb chak 15 jou, chak 8 jou, m pa ka jwenn li ankò, men jodi a fè 8 jou m poko ka jwenn kòb. E fanm nan, wi, e madanm ni an, wi, l ap bay tout kòb yo. Sa w tande a la, li pral bat kat, li pral nan maji, zanmi pral fè tèt li. Twazyèm konsekans lan se, ou pa ka te konn soti avèk madanm ou, ou pa ka te konn soti avèk madanm ou, ou te konn al nan yon andwa madanm ou, lè w rive la, tout moun konnen sa se madanm ou, tout moun konnen sa se madanm ou, sa se manman pitit ou, sa se fi ke ou marye avè l la ou bay bag la, e poutan, menm andwa ou konn ap mennen madanm ou an, ou pran fi deyò a, mennaj deyò a, ou mennen nan andwa sa. Ou mennen nan andwa sa. Se kòmsi ou vin grapyalize fi an. Kounye a, lè fi an retounen ankò, yo p ap vrèman ba l respè anndan. Paske mari l toujou ap mennen moun la. Mari l mennen w, epi l mennen mennaj li. Se kòmsi ou vin san valè. Si w ta ap eseye ap pouse kò w anndan, ou p ap kapab. Ou p ap kapab. Kòmsi ou pral pouse kò w, ap ouvè kò a mari w, ap plede bo, fè makak, pandansetan, gen moun anndan an ki konn wè mari w vini ansanm avèk lòt fi la. Sa vle di se cheri, nèg la pa pou ou sèlman, se pa ou menm sèlman ki konn vin enjoy la. Sitou sèvez yo oubyen moun k ap travay anndan klèb la oubyen nenpòt kote a. Si w toujou ap frekante kote sa, y ap rekonèt ou kanmenm. Si w vin avèk, jodi a w vin avèk mennaj ou, demen w vin a madanm ou, y ap konnen, y ap konn tout bagay sa yo. Kounye a se menm moun sa yo ki pral griyen dan sou madanm nan. Kòmsi, lè madanm nan ap ouvè kò l anndan, ap pran pòz ap bo fè makak. No! Pandansetan, mari w konn mennen mennaj li la tou. Menm kote w wè l chita ansanm avè w la, se la l konn vini avèk mennaj li. Se kòmsi ou vin san valè. Sa se konsekans madanm nan kay la jwenn lè mari l ap twonpe l avèk lòt fi. Ou konprann? Sa se konsekans. E dezyèm konsekans ki gen ankò, dèfwa, fi deyò a konn chache yon fason pou l pa pèdi. Fi deyò a konn chache yon fason pou l pa pèdi. Paske si nèg la toujou ap ba l kòb, nèg la toujou ap ba l kòb, l ap fè yon fason pou l vin pran nèg sa pou li sèlman, pou l ka kite fanm nan kay la pèdi, madanm nan se li menm k ap pèdi, li menm li p ap pèdi. L ap bat pou l pran nèg sa pou kò l. Paske fanm deyò yo, yo toujou plis eklere, yo toujou plis sou men yo, e se yo menm ki toujou fè kò yo pi bèl. Se yo k depanse kòb pase fanm anndan kay. Paske nenpòt moman ou wè l ap rele nèg la, cheri m bezwen kòb grèf, cheri m bezwen kòb pou m fè zong mwen, cheri m bezwen mete lace, tèt mwen lèd, m bezwen this, m bezwen that, se kòmsi yo toujou bezwen update. Fanm deyò se yo k depanse plis kòb, se nan yo nèg depanse plis kòb ke madanm nan kay la. Ase fanm deyò a cheri, sitou si nèg la renmen fanm deyò a. Fanm deyò a sispèk. Mesye marye a renmen l, l ap di w, entèl renmen m cheri a, m ap fè l depanse. Bon, si w betize, a chak moman l ap rele nèg la pou l ap di l li bezwen tèl bagay, li bezwen tèl bagay. Ou wè sa m di w lan? Li bezwen tèl bagay. E l ap tann nan yon okazyon kote l konnen madanm nan ap la, l ap rele. Nan moman ke l ap rele a, depi w wè l di w m bezwen tèl bagay, ou pa vle ban mwen l, o, m ap rele pandan madanm ou la, m ap sesi, m ap sela. Kounye a, nèg la vin san panse, san bagay, kisa l bezwen, l ap jere fwaye l pou fi a pa konnen. Tout sa fanm deyò a mande l, l ap bay li. L ap bay li. Nan yon sans, fanm deyò a on ti jan plis fè nèg sa yo depanse ke, yo plis depanse pou fanm deyò ke fanm anndan kay yo. Paske fanm deyò a, si toutfwa nèg la renmen l, l ap fè yon fason pou l pa pèdi nèg fanm nan, e fanm nan tou ap chache yon fason l ap di, a, entèl gen madanm, m wè l sousye de mwen, li renmen m, m ap fè l boule, m ap fè l gaspiye. Se konsa. E sa k fè, si toutfwa Madanm ou ap byen jere w, madanm ou ap byen jere w. Pa al chache yon lòt pwoblèm met nan kò w, paske kòb sa w ap bay fanm deyò a, ou te ka lonje l bay madanm ou. Ou te ka lonje l bay madanm ou. Dèfwa, fanm nan anndan kay lan, zong ni tou sal. Epi tou, chak samdi w ap bay fanm deyò a lajan pou l al fè zong ni. Chak samdi w ap fè fanm deyò a update. Kòmsi tèt fanm deyò a toujou ap penyen, fanm deyò a toujou bèl, epi tou fanm anndan kay la, paske se anndan kay li ye madanm ou, sa e madanm ou, ou jis manfou ansanm avè l. Ou pa vrèman ba l respè, ou pa vrèman kòmsi mete li nan yon fason ke li menm pou l santi l alèz. Ou pa vrèman ankadre fi a. Pandansetan, fi deyò k ap ba w presyon, k ap di w fòk ou fè sesi, fòk ou fè sela, se li menm ou plis ap depanse pou li. Se nan li ou plis depanse. Epi fanm anndan kay la li menm, lè l fè zong li, se chak lè ane pral chanje. Oubyen lè gen yon okazyon. Lè gen yon okazyon, lè se fèt li, se lè sa ou mennen l fè cheve l, ou bagay kòmsi w pa sousye de li. Epi ankò, pou fanm deyò yo, e pa pou fanm deyò, fanm anndan kay yo, madanm yo, jere mari nou pou mari nou pa al pran lòt fi, pou l pa vin mete nou nan yon fason pou l ap devalorize nou. Paske lè mari nou pran yon lòt fi, e fi deyò a konnen madanm nan, l ap gon jan l ap fè stil sou li. E fanm deyò yo, yo toujou pès. Yo toujou ap pouse kò yo. Y ap make sure ke kòmsi pou yo toujou bèl. Si toutfwa madanm nan ta vin dekouvri yo, kòmsi pou yo wè ke gen anfas. Fanm deyò yo toujou pètinan, yo takinan. Yo takinan. So, kidonk, se te 3 konsekans sa yo m te pote. Premye konsekans lan, pa bay madanm ou anfas nan menm zòn. Paske le moman ke w ba l anfas lan, fi ou mete anfas li an, li p ap ba l respè vrèman. Lè l wè menm sa k ap antre nan dèyè l, nan bouboun li ap antre nan bouboun madanm nan, li p ap vrèman respekte l. Li p ap gon respè pou li. Ou konprann? E dezyèm nan, si toutfwa ou te konn ap jere fi sa, ou te konn ap jere lajan ki rele lajan, yon fwa ou pa ta genyen pou jere l, li pral chache bay fanm anndan kay la pwoblèm. Li pral chache bay madanm ou pwoblèm. Si l gen lòt zanmi k ap fè tèt li, k ap di l al nan maji, al fè dis, al fè dat, kòmsi pou l bliye fanm nan kay la, l ap fè l. Ya. Paske, yon lè m t ap tande yon emisyon, e se te yon manbo, kòmsi yon manbo ki t ap pale. Yo te poze l kesyon, m kwè e bagay cho Faby konsa, Faby cho sou chèn 52 konsa. M pa raple m kòman dam nan rele ya, sou chèn 52. Epi, te gon yon manbo ki te vin nan emisyon epi dam nan te poze l yon kesyon, li te di l konsa, èske si toutfwa fanm deyò a fè maji pou fanm anndan kay lan, èske maji, kòmsi li fè maji pou fanm anndan kay la, pou fanm anndan, kòmsi pou relasyon yo kraze. Oubyen fanm deyò a fè maji pou fanm anndan kay la kòmsi pou l tiye fanm anndan kay la. Ok, pou l tiye madan marye a oubyen pou l fè yo kite, èske sa ap frape yo? Epi dam nan te reponn, li te di, li ka frape l. Poukisa l ap frape l? Paske souvan, lè gason yo al koze avèk yon fanm deyò, yo gen madanm nan kay, yo toujou di yo pa gen madanm. Yo toujou di yo pa gen madanm. Se pa tout. Men, gen kèk ki toujou di yo pa gen madanm. Kounye a, lè fanm deyò a fin damou, li fin bagay. Kounye a, gen de lè w te konn ap ba l kòb, ou pa ba l kòb ankò. Lè l vin reyalize ke w gen fanm nan kay. Kounye a, se l al fè maji pou fi nan kay la. Se pa fòt li. Ou wè sa m ap di w lan? Se pa fòt li, sa se fòt nèg lan. E nèg lan pa t sipoze al koze ansanm avè l. Le moman ke w konnen ou gen mari, le moman ou konnen ou gen madanm, eskize, pa al chache pwoblèm met nan kò nou. Paske gen de moun, nou ka pral an afè, nou pa konn ki jan de moun moun nan ye. Nou pa konn kisa ke l ka fè, kisa l pa ka fè. Ou wè sa m di w lan? Nou pa konn kisa l ka fè, kisa l pa ka fè. Paske le moman moun nan damou, m p ap vrèman di damou. Ok, damou an ladann tou. Ann mete damou an. Le moman moun nan damou, oubyen moun nan ap defann ti kòb li, li jwenn yon barikad. L ap kraze barikad sa. L ap kraze barikad lan, li pase. Ou wè sa m di w lan? E sa k fè tou, se tout konsekans sa yo. Se tout konsekans sa fi nan kay la ka jwenn lè mari l ap twonpe l. Ou gen madanm nan kay, w al koze yon fi deyò, ou di fi deyò a ou pa gen madanm. Ou di fi deyò a ou pa gen pitit. Fi deyò a konnen, se ou l genyen. Epi aprè, zen pete, ou gen madanm, ou gen pitit. Kounye a, lè l vin konnen, l al fè maji pou fanm sa. Pou l touye fanm nan kay la, oubyen pou l kòmsi pou l separe relasyon an. Se fi an ki pral mechan? Poutan non! Se ou menm ki mechan paske ou pa t sipoze ap bay madanm ou anfas. Ou gen madanm, ret a madanm ou. Pa al chache pwoblèm met nan bouda w. Nan sans sa, fi nan kay yo, madan marye yo toujou viktim dèfwa. Yo viktim akoz de mari yo, paske mari yo, mari yo pa janm gen madanm. Mari yo pa janm gen moun. W ap jwenn kèk grenn gason si l ap koze avè w, li ka tou di w ke l gen madanm, li gen pitit. Si w vle antre anba l, ou antre anba l. Men aprè ou fin antre, pa vin pete pl, pa vin kòmsi, pa vin kraze, pa vin mete barikad. Paske avan l te di w ke li gen madanm, èske w ap aksepte l? Ou asepte l, aprè w pa ka ap di l pou l kite madanm ni pou ou. Men dèfwa tou, fanm yo konn fè sa. Fanm yo konn ap chache yon fason kòmsi pou yo fè nèg la kite madanm yo. E dèfwa yo konn reyisi. Sa se tout konsekans fi nan kay la ka jwenn lè mari l ap twonpe l. Ok so, sijè a long, sijè a vrèman vrèman bèl, m te vle nou, m te vle fè nou pa de sijè sa, so m te pataje l ansanm avè nou. M espere ke n ap enjoy videyo a, pa bliye like, abòne, envite yon zanmi w, fanmi w, vin swiv mwen, ou pap regrèt. M ap di nou sa, m te ka plis pale toujou, paske sijè a vrèman bèl, gen yon pakèt bann parantèz ki te ka ouvri, gen yon pakèt bann elaji ki te ka fèt nan sijè yo. Ou konprann? Nou te ka plis elaji sijè yo plis. Nou oblije fè, nou oblije pran ti bout, ti bout, ti bout, ok? So, sijè a vrèman long. M gen pakèt bann bagay ke m te ka di. Men nou konnen mwen pa vrèman gen tan, m pa vle pran tout tan nou. So, m espere ke n ap enjoy videyo a, jan m di nou an. So, ya, n ap wè nan yon lòt videyo. So, rete branche, rete fokis sou chanèl la pou lè m lage videyo, pou nou ka jwenn videyo. E pa bliye, lè w fin abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou YouTube ka voye notifikasyon ba ou a chak fwa mwen poste yon nouvo videyo. Ok, so, nou p ap rete anpil, se la n ap mete fen avèk videyo a. Bye!.